Se pa dout ke mwen te gen de sa ke Tonia te di m nan, ou konnen ke m te tou vle fè yon ti entèvyou avè l pou ke mwen pataje ansanm avèk fanatik mwen yo ki tout sa ki bon. Pa egzanp la, pou aktyèlman la, nou gen yon entèvyou ke nou fè avèk yon zanmi depi Boston, kote li ap eksplike moun yo ke gen de viza de travay ki disponib pou Etazini epi kijan pou moun yo fè pou yo ka benefisye de viza sa yo. Sa vle di tout sa ki enpòtan ke mwen menm mwen konnen tout fanatik Starilla Production yo ta renmen konnen, mwen toujou fè yon ti entèvyou avèk moun yo pou ke mwen mete yo okouran de sa. Epi tou, an pasan, n ap salye Tonia ki sou lin nan ansanm avèk nou. Tonia, kijan w ye? Nou salye w tou, anfòm, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. Ou t ap pwofite salye fanatik yo ansanm avèk tout moun k ap tande nou la? Ok. Bon, m voye yon gran salitasyon pou tout moun k ap tande nou, epi pou yo rete tande konsèy yo, pase dèfwa gen anpil konsèy yon moun ap ba ou, yon enfòmasyon moun ap pataje avè w, e pa yon enfòmasyon ou pral pèdi anyen. Se jis tande l, epi si w wè e pa yon bagay ou pral pèdi, vo mye ke w plis kirye, ou wè sa m di w la, pou w konnen, apre sa lafen, si sa w aprann nan ou wè w pa renmen l, ou kite l, men aprann yon bagay, tout sa yon moun aprann se yon konesans de plis. Si e pa yon bagay, e pa anyen w ap pèdi pou sa, ou wè sa m di w la, donk m vle pou tout moun ta yon jan open mind, ou wè sa m di w la, pou yo aprann plis, ou wè sa m di w la, pou yo aprann, pou yo tande. Se ki aplikasyon sa ye e ou menm èske ou benefisye de li? Se pale moun yo enpe de aplikasyon an ke ou voye an, epi mwen menm m ap tou pataje link lan avèk tout moun m ap voye l ba yo. Nòmalman aplikasyon se yon zanmi m ki ap viv Ozetazini ki ban mwen l. Li di m konsa e sou chak e ok ou rantre sou aplikasyon ou enskri, li rele e nòmalman e Tonia bo link pa l la depi w klike sou li w ap wè tout enfòmasyon yo. Imedyatman ou fin enskri, kounye a w ap gade yon kote ki make y ap di w start e y ap di w start watching video. Kounye a w ap kòmanse gade video. Chak video yo, yo moutre w, yo ba w pri pou chak video. Tank video a dire plis tan, yo peye l plis pou w gade. Sa vle di lè w pase yon lòt moun link lan, èske èske w gen yon benefis sou sa tou lè lòt moun gade l oubyen li vin kòmsi yon echèl? Tande, chak, ok, lè w fin gade yon video ou fè yon kòb, apati de 100 konbyen dola ou ka touche kòb la. Men avan ou touche kòb la, ou sipoze pataje link lan avèk kèlke moun, pou moun sa yo menm ka. Eskize wi Fred, paske li tap pi bon si moun nan anvan ke li touche kòb lan, li tou pwofite pataje link lan, konsa li menm pou li kapab kòmsi an mezi lè l rive pou l vle touche an, pou l touche san pwoblèm. Li tou gen moun yo, ou wè sa m di w, paske gen Se konbyen moun yo mande pou w genyen, pou w gen aksè pou touche, epi se apati de konbyen kòb ou ka touche? Yo mande w nòmal pou gen 30 moun. Ok. Nòmalman ou ka fè 30 dola pa è. Pa egzanp, sa depan kant kounye a, ou ka fè 30 dola pa è. Kounye a ou menm kantite è ou vle travay, ou wè, li depan de ou. Ou wè sa m di w la, kounye a li depan de ou. Men nòmalman pou touche kòb lan, lè w fin gen kòb la sou kont ou, ou ka touche, gen plizyè opsyon ou ka touche kòb la. Ok, wi, pou opsyon yo nou klè sou yo. Yo ka peye l pa PayPal, ou di mwen si w gen kat Visa yo ka voye l pou ou. Nou gentan klè sou opsyon moun ka touche yo, paske mwen menm mwen gen seri de biznis ke m ap fè la ki an lin tou, se pa opsyon sa yo peye m. Imedyatman ou kreye paj ou a, yo ba w yon link ki pèsonèl a ou menm. Kounye a, link sa ki pèsonèl avè w la, kounye a, sa depan kantite kòb ou menm, kantite videyo ou gade, kantite kòb ou akimile. Kounye a, lè w fin akimile kòb sa, kounye a, epi link pèsonèl pa w la ou bay moun li, moun yo enskri, ou vin gen 30 moun, kounye a, imedyatman ou ka fè pwosesis pou touche kòb la. Ou wè sa m di w la, pou touche kòb ou genyen an. Ou wè sa m di w la? Men moun sa yo ki enskri, moun sa yo ki enskri sou link pa w la tou, ou gen yon 40 pousan bonis yo ba w ankò. Apre de videyo ou gade yo, yo ba w, yo gen yon 40 pousan bonis yo ba ou ki adisyonèl. Ok, ok. Men se apati de konbyen kòb ou ka touche? Se apati de konbyen kòb pou kòb la moute pou gen aksè pou touche l? E yo pa bay yon kantite, yo ka di w, yo pa bay yon kantite pou yo ta di w li sipoze rive tan. Non, yo pa di sa. E ou menm ki konnen ou sipoze, tou senpleman yo di w li sipoze plis ke 100 dola pou w touche l. Ou wè sa m di w la? Wi, wi, se sa ke mwen di. Apre sa, yo pa gon kantite endefini pou yo di w konsa, men si, men konbyen ou sipoze fè, yo pa di sa. Ah, ok, ok. Epi, premyèman, fòk ou, pou touche kòb la, fòk ou gen 100 dola, epi fòk ou gen 30 moun ki enskri anba w. Egzakteman, egzakteman. Ebyen, n ap remèsye nou anpil anpil. Yo konn di zòrèy pa konn pi long pase tèt. Mwen pral eseye, epi m panse tout fanatik Pawòl la Pwodiksyon ap eseye. Byen, ok, mèsi. Mèsi anpil. Mèsi Félix, paske ou te fè pa de link lan, epi mèsi bòs lan, ou menm ki son enterese, m di nou mèsi, dakò?